Ayisyen k ap anmède Dominiken sou tout rezo sosyo yo fè respè nou. Dèske Ayiti kalifye pou koup di mond, Sendomeng pa al nan koup di mond, nou ap anmède Dominiken pou se dife fawouche yo. Nou konnen ki dega sa ka fè pou frè nou ak sè nou ki an Repiblik Dominikèn. Nou konnen yo deja pa vle wè Ayisyen. E pa dèske nou nan lòt peyi, klou a pa nan mouda nou, n ap di peze peze. Ayiti kalifye, nou kontan. Si n ta gen pou n fawouche, pou n anmède, se leta ayisyen k fè menm on match pa ka jwe an Ayiti. Se on wonte sa ye. Leta ayisyen pou n t ap anmède. E pa dominiken. Dominiken pa fout dwe nou anyen. Lè n ap anmède dominiken konsa sou tout rezo yo, pandan n chita Etazini, nou chita Lafrans, Kanada, Brezil, Chili. Dominiken pral pase ray la sou ti malere malerèz kan Repiblik Dominikèn. Se tèt yo k pral koupe, nan raje yo pral dòmi, yo p ap ka dòmi lakay yo. Nou konnen ki dega sa ka fè. Peyi w kalifye pou al nan koup di mond, ou kontan. Men si gen pou joure, si gen pou an kòlè, se kont leta peyi w ki fè menm on match ou pa ka resevwa lakay ou. Se 20 mil dola ameriken Ayiti peye chak match an Kiraso pou l lwe on tèren. Ok? Lè n ap anmède dominiken konsa, paske n pa gon ti fanmi nou nan peyi a, nou pa gon matant, tonton, ti frè, ti sè an Repiblik Dominikèn ki fè n ap fawouche yo. E nou konnen moun sa yo pa vle wè Ayisyen. Yo ka tou pwofite de sa sot tande a masak fèt sou frè nou ak sè nou k anba. Atansyon ak pratik sa. Atansyon. Lavi frè nou ak sè nou yo nan Sendomeng pa asire, ann pa pouse dife pou yo pa viktim pandan ou menm k ap radote a, e pa ou k ap viktim, ou chita aletranje, ou chita Etazini, Kanada, an Frans, w ap pouse Dominiken al tiye ti malere malerèz yo. Atansyon!